Yon jounen, pasi a t ap mate, vakabon yo debake, yo di bagay yo pral pete. Yon jounen, pasi a t ap mate, vakabon yo debake. M konn ap wè nèg yo anlè a la menn. Ah ah, jodi a tonnè kraze m fè jwenn nèg yo monchè. Menm antan nèg yo la, jodi a dènye jou pou nou jwenn nèg yo, pou nou jwenn bagay la nan men nèg yo monchè. Wouch, m oke menn. M pa ka nèg yo anlè a jodi a non menn. Nèg yo anlè a konpè menm antan yo m di w konpè, ann ale, nou pa ka pa jwenn nèg yo. Anben ann ale. Nou ale. Sa w gen la? Kòdon sa konpè, tonnè boule men li pwoblèm mwen la konpè. Sa kòdon a genyen? Kòdon e la pa ka ba w fèmen bòz yo konpè. Sa w di m la? Bon m di w monchè. Nou gwo nèg wi menn. Anben ann ale konpè, ann ale, ann ale. Lòt jou m manke pete bal nan mouda 2 nèg frè. Tande yon bri wi. Ban m verifye wè si pa gen Babilòn. Yeah. M pral ale la. M pral ale la. Yeah, m pral ale. Li vini kwè bal m ap met nan mouda l m nan jwèt. Yo la. Kèt. M al dòmi, m al dòmi yè swa la patnè m, on nèg ta vin pase la, wè sa m ap di w lan menn. Pwoblèm nan mouda m deja la patnè m, pa ka non jwe la frè. Pwoblèm, ou fèk ap fin lekòl isi, ou pa ka jwenn anyen pou fè. Ah, gad on peyi menn. E mwen si wè sa m pa pral Chili non baz, avèk zam mwen la tounen kraze chen menn. M ap tout bal nan mouda nèg fò m fè kòb. Desanm rive m p ap jwe frè. W ap wè. Kaka menn. Oh, pandan pwèl. En kòridò toujou menn. Wè, kòridò sa, m te gentan t ap pale de kòridò kòbè. E m pa ka monte ankò non avan. Ki w pa ka monte? Bon, talè ou menm ki t ap fòse m ann ale kounye a ou pa ka. Gade vwala kiyès ou ye la. Monchè m pa kapab non menn. Monchè ann ale monchè, nou ka oh, pale. Bon nou tande jodi a dènye jou pou nou jwenn nèg yo. W ap mete kote sou mwen ankò non. Ann ale. Ok, ou sou kont mwen. Ann ale. Sou kont ou? Ou sou kont mwen. Shit! Bon, se sou menm la wi. Bon, men tande men bagay la m t ap di w la kòkè. Chak bagay la m te di nou t ap pran la, e la vakabon, e la yo fèmen. Men boule m konsa t li vre. Ah ah, sa pa sigarèt li pa tabak, bò sa vòlè kòkè. Anben, afè moun pa gade nou. Non, mesye, m vòlè. Oh. Pa pase nou tou. Bagay la m t ap di nou an. Men, men, kòkè. Pa pase nou. Se on bagay nou pran, on pran la, se on bon bagay. On bon bagay nou pran la, kòkè. On bon bagay li ye. On bon bagay li ye. On bon bagay li ye. Yo wè sa m ap di la. M ap prale tout. Ou prale tout? Nèt. Ou kapab, frè. Ah, ah, ban m di w, kòkè. Ou konn ale, frè. M ap prale. Ale li ye tchou. Mezanmi, pa sou isit, frè. Pase tchou. Mwen sa m ap di nan kanpe la. Ale li. Mwen, m se rale moute desann, kòkè. Mwen se rale moute desann, kòkè. Ki bagay sa, Non, monchè, m ap rale sa m te di la, m ap rale sa m te di la, kòkè. An, kòkè, m di, m di, Kote misye prale, yo? Pase la. Kanpe la, frè. Rale. Kout je nou a la fimen la, wè sa m ap di w lan, ou prale. M ap rale tout. Rale, mesye. M ap rale tout. Shit! Rale, frè. M ap prale, kòkè. Rale. M ap prale, m ap prale, m di w. Kòkè, m di pran bagay, kòkè. Wè sa m ap di w lan, frè. Rale, wi. Epi si Babilòn pran nou kay nan mouda nou, mwen m jete. Frè, wè sa m ap di w lan, mafya, m jete. Babilòn pran nou kay nan mouda nou. M pi mal pase w, kòkè. M pi mal pase w. Kraze m ban. Mwen menm se bagay sa m pa tap mwen konn a nèg la fè m ale m mouri nèt kòkè. M mouri. Kòkè kenbe m do mouri. Kòkè kenbe sa n ap fè la kòkè kenbe. M prale. Mwen gentan sò mwen kòkè kenbe. An ben ale kòkè kenbe. Ale kòkè. Se pou sa lò pase la ankò pridan, paske la. E pa fòt d'après. Sa w fè la menm? Bon kote w ye a la menm? Pa janm pa gen 5 degre non frè. Sa w fè kote w ye a menm? Kontwòl, wè sa m ap di w lan, paske m pral byen pase a yon ledi la bay. Shit! M pral byen pase la, fò m gen kontwòl mouvman. Wè sa m ap di w lan. Yo, frè, sa k pase w? Bonjou, tonton. Bonjou, tonton. Frè pa premye? Non. Epi w ap di m bonjou, tonton? Yo, fè vit demake non, frè. Ki bagay sa? Oh, oh! Kaka, menn. Se pa bagay m kill li la, eh? Mesye. Gade ki jan m manke mouri, mesye. Oh. Ou kwè misye ba nèg yo bòz la anlè a, mesye, nèg fè m manke tou nèg yo anlè a, mesye. Se pou sa pa wè tout. Ou mete non, mesye, bon, mesye. Fabrike gwo zam pou tiye frè nou ankò. Kiyès God la pral chwazi nan nou pou l di ki pawòl?